Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si toutfwa ke yo ta fè w plezi e aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Jan n toujou di l, chak fwa w fè sa, ou ba nou ankourajman pou nou travay e pou n kontinye fòme w tou, pote tout dènye enfòmasyon ki gen a wè avèk teknoloji pou ou sou chanèl sa. Ebyen nan videyo jodi an, nou pote pou ou san pèdi tan, youn nan meyè fason oubyen youn nan meyè koz, alò, nou pap di youn nan meyè koz, donk se 4 prensipal koz ki fè ke yon moun kapab itilize yon telefòn Samsung A31 san kè sote. 4 avantaj sa yo ke l bay, youn nan bagay ke anpil moun gen dwa pat konnen, men nou pral montre w yo nan videyo sa ki fè ke lè w ap itilize yon telefòn konsa, ou kapab jwenn fonksyonalite sa yo sou li. Ann ale. Premye fonksyonalite a, se, n ap rabat ekran an, se aparèy sa, nou ka wè ke li bay yon pakèt opòtinite. Premyeman, se kote l pale de lyen avèk Windows. N ap klike sou li. Se lyen avèk Windows. N ap kite l ouvri. Ebyen, alò, posiblite sa ki egziste anndan aparèy la, li pèmèt ke ou kapab resevwa tout email ou yo, tout bagay ou yo, donk tout foto, tout dokiman ou sou machin nan, il sifi ke ou just konekte l, associer votre téléphone avec PC. Dezyèm bagay, ou kapab resevwa tou tout SMS ou yo san ou pa manyen telefòn nan. Imajine w ke telefòn ou andedan lakay ou, epi tou swa l ap chaje, donk ou just kite ekran an limen, oubyen ou asosye l avèk laptop ou pandan w ap fè yon travay sou laptop lan, ebyen, w ap just kapab reponn nan ekran laptop la san w pa bezwen al manyen telefòn nan ki andedan an. Apre sa, kèk lòt posiblite e aksè sa bay ankò, ki lye avèk Windows, se li kapab tou, ban mwen ankò, li kapab pèmèt ke ou itilize ekran telefòn ou an sou laptop ou a nan kote w chita a, sètadi ekran telefòn nan ap ka parèt nan ekran laptop la kote w ap travay lan, w ap ka fè tout bagay yo kote telefòn nan ye a. Nou prale, n ap fè yon ti tounen pou n montre w kèk lòt bagay li ofri. Dezyèm opòtinite ke telefòn sa ofri, se kote n gade nou wè yo pale de scanner le code QR. Pa egzanp, m ap klike sou li. Si toutfwa ke yon moun ap ba w nimewo de telefòn, ou pa menm bezwen ale, pa egzanp, pou al pede tape non moun nan ekri, w ap just ale nan kontak moun nan. Kote kontak moun nan ye a, epi w just ale, ou ouvri scanner QR lan, epi w nèk flache l avè l, epi nimewo telefòn moun nan anrejistre otomatik. Apre sa, si toutfwa ke ou ta bezwen itilize yon WhatsApp web oubyen ou ta bezwen pirate telefòn yon moun oubyen mennaj ou kèlkonk, w ap just ouvri kote yo pale de QR ladann lan, w ap just ale avèk kòd scanner sa epi w scanne pati kòd moun nan, tout mesaj li, tout bagay sa yo ap kapab vin jwenn ou. Ebyen, n ap tounen, n ap fè yon ti tounen pou n montre w lòt fonksyonalite. Youn nan lòt fonksyonalite ke telefòn sa ofri ankò, se, ban m travèse pa dèyè, se Music Share. Music Share lan, men ni. Donk, se youn nan bagay ki ka pèmèt ke, pa egzanp, si yon moun nan antouraj ou, li gen yon speaker k ap jwe pa Bluetooth, men de telefòn yo, speaker la ap jwe pa Bluetooth, oubyen, alò, ou kapab ap tande mizik lan, w ap just ouvri Bluetooth telefòn pa w lan, epi pandan mizik la ap jwe pa Bluetooth pa rapò a telefòn yon lòt zanmi ki rete tou pre w, ebyen w ap kapab chèche aparèy Bluetooth k ap jwe a, epi w ap konekte telefòn ou avè l, w ap kapab tande mizik lan sou telefòn ou an nòmalman menm ke w pa t genyen mizik la. Dezyèm bagay ou ka fè, si zanmi w lan gen yon telefòn lakay li, alò, telefòn li an genyen Bluetooth e li gen yon speaker ki gen Bluetooth lakay li, li gen yon mizik li ta bezwen woule, men li pa genyen mizik lan, se ou ki genyen l sou telefòn ou. W ap just lye telefòn ou an avèk telefòn pa l la, epi l ap just woule mizik la sou telefòn, w ap woule mizik la sou telefòn pa w la, telefòn pa w la ap kab transmèt mizik lan sou pa l la, e pa l lan pral voye l sou speaker lan. E yon lòt fonksyonalite ankò ki egziste, se yon lòt fonksyonalite se pati kote nou wè yo pale de apèl SMS. Pati sa a, men li, ou kapab aktive li, se pou resevwa mesaj e apèl, donk ou kapab transfere yo ou record yo sou nenpòt lòt aparèy vizavi avèk kapital teknoloji ke telefòn sa li posede. Gen anpil lòt fonksyonalite li pote ankò, men nou p ap tout di yo nan videyo sa. Pa egzanp, nou ka wè kote yo pale de Dolby Atmos. Donk sa se plizyè fonksyonalite ki egziste. Nou ka wè foto yon ti moso lalin ki se mod sonb, ou kapab transfòme tou. Mod sonb, ou kapab transfòme ekran telefòn nan fè l vin tou nwa. Il sifi ke w just aktive fonksyonalite sa. E alò medam, mesye, donk n ap pote pou ou kèk lòt ti enfòmasyon sou teknoloji, sou lòt telefòn yo toujou. Enben, pa bliye jan n toujou di l, ba nou abòne, ba nou like pou n kapab kontinye fè travay nou an. Se te modèl telefòn sa n te pote pou ou, kalite, fonksyonalite. ki kapab pèmèt ke ou achte telefòn sa san kè sote, bèl ti bagay k ap itil ou anpil ladan l. N ap chwazi yon lòt modèl telefòn pou nou pote pou ou lòt semèn e konsa tou n ap pote pou ou enkonvenyan ki genyen nan telefòn sa yo lè w ap itilize yo, ki se de telefòn avèk de entelijans anraje ki soti an plen 21èm syèk, prensipalman an 2021 an. Donk telefòn sa yo soti avèk de nouvèl teknoloji, se de telefòn ki vrèman entelijan. Eben, se te yon telefòn nou, alò telefòn nou t ap prezante w la se te Samsung A31. Merci, à la prochaine.